Ki mesaj w ap voye bay bandi yo la a menm? M ap mande bandi yo pou yo sispann pran zam nan men otorite yo paske lavi bandi pa long. M pa tande byen. M ap mande pou bandi yo sispann pran zam nan men otorite yo paske lavi yo pa long. Ok. Antre adann jodi men lanmò demen. Hein? Antre kisa? Antre adann jodi men lanmò demen. Ok. Paske se mal w ap fè. M ap mande pou tout bandi sispann pran zam nan men otorite paske lavi bandi pa long. Bon, jan nou wè l la, nèg sa yo soti di kote de Jeremi, maten an mwen entèsepte yo di kote de Daken. Yo soti Kabarè, m ta al Jeremi. Ya, ya, e nèg sa yo soti Kabarè, nèg yo te pral Jeremi. Se moun Kabarè yo ye, men yo prale Jeremi. Nou entèsepte yo, nou entèsepte yo di kote de Daken. E pou le prezan la, n ap pran direksyon Miragwàn avèk yo. Nou gentan fin entèvyouwe yo, nou jwenn telefòn yo, nou jwenn anpil done sou yo. Donk, nou pral depoze yo nan komisarya de Miragwàn. Ki konsèy w ap voye bay e ou di nèg e chèf k ap bay nèg yo zam nan yo? Di m non. Chèf k ap bay nèg yo zam. Pou yo sispann bay nèg yo zam. A vle di sispann antre nan geto, bay zam, bay, pou yo sispann bay zam, pou yo sispann al bay lajan. Imajine w, ou wè moun k ap bay nan geto a zam nan, pitit li, ti fanmi li, liv l ap ba yo. L ap ba yo liv? L ap ba yo liv. Fin pale. Men lòt yo, zam l ap ba yo. Ok. Menm ke l ba w zam nan, menm ke yon moun pa li ba w zam, men li ba w yon zam bòs la. Li mèt ba w nenpòt 1 milyon dola. Li pa may pou li non. Paske li gentan konnen w ap mouri. Ok. Se liv l ap bay. Menm yon moun k ap travay lakay li, li p ap janm pèmèt li ba li. L ap ba l liv. Pa gen pwoblèm. Mèsi anpil. Ya. E jodi a se samdi, jodi a se samdi 25 fevriye 2023. Ok. E tip sa arete di kote Lake. A 15 maten, aux environs de 8 heures du matin. E nou apreyande yo nan yon bis 2 ki deside ki t ap soti Pòtoprens. E nou gentan fin entèvyouve yo, nou tande yo. E nou chwazi rantre nan komisarya avèk yo. Paske yo voye mesaj ba nèg k ap ba nèg yo zam nan. Yo voye mesaj tou bay nèg k ap kenbe zam yo. Donk nèg yo nan komisarya, nèg yo gen pou yo reponn kesyon SDPJ. Nèg yo nan men lapolis. Donk operasyon sa fèt maten an. E di kote Daken. Aktyèlman la, maten samdi a, nèg yo nan komisarya de Miragwàn. Mèsi. Ki mesaj w ap voye bay bandi yo la a menm? M ap mande bandi yo pou yo sispann pran zam nan men otorite yo paske lavi bandi pa long. M pa tande byen. M ap mande pou bandi yo sispann pran zam nan men otorite yo paske lavi yo pa long. Ok. Antre adann jodi men lanmò demen. Antre kisa? Antre adann jodi men lanmò demen. Ok. Paske se mal w ap fè. M ap mande pou tout bandi sispann pran zam nan men otorite paske lavi bandi pa long. Bon, jan nou wè l la, nèg sa yo soti di kote de Jeremi, maten an mwen entèsepte yo di kote de Daken. Yo soti Kabarè, m ta al Jeremi. Ya, ya, e nèg sa yo soti Kabarè, nèg yo te pral Jeremi. Se moun Kabarè yo ye, men yo prale Jeremi. Nou entèsepte yo, nou entèsepte yo di kote de Daken. E pou le prezan la, n ap pran direksyon Miragwàn avèk yo. Nou gentan fin entèvyouwe yo, nou jwenn telefòn yo, nou jwenn anpil done sou yo. Donk, nou pral depoze yo nan komisarya de Miragwàn.